Nou nan lakou lekòl Sir Guillot, Radio Wave FM, e nan ribrik WhatsApp Elèv, ki se yon ribrik kote ke n ap plante antèn nou nan lakou lekòl yo, kote ke nou voye sinyal edikasyon an ba ou kote w ye a. Se si ke w ap mande nan tèt ou, nan ki lekòl Radio Wave ye maten an la? Ebyen, nou nan lekòl Sir Guillot. Lekòl Sir Guillot, se yon lekòl mwen menm pèsonèlman m fè anfans mwen ladan l, e Jamesley fè anfans li ladan l, e nou santi gen nostalji ki anvayi nou la. E n ap di elèv yo, e kòman nou ye, bonjou, e kòman nou ye? Nou pa pli mal non, men nou kontan wè w maten an avèk, nou kontan avèk Radio Wave FM. Elèv yo kontan avèk Radio Wave FM. Jodi a, se kisa sa fè nou? Paske nou konnen edikasyon, se chak moun sipoze gen edikasyon. E nou nan lekòl Sir Guillot, kòman nou santi nou nan lekòl sa a? E se avèk ki espri ke nou menm nou nan lekòl Sir Guillot maten an la? Avèk anpil fyète, paske se yon gwo favè paran nou ta fè nou si l voye nou lekòl. Waw! Se avèk anpil fyète yo nan lakou lekòl Sir Guillot, paske se yon gwo favè ke paran yo l mete l byen ba, paske paran an fè l favè pou l voye l lekòl. E kisa w panse ou menm avèk yon inifòm Sir Guillot sou ou jodi a? M santi m fyè paske se yon gwo lekòl li ye. Ou santi w fyè paske se yon gwo lekòl. E kòman w santi w? M santi m fyè paske si paran m pa t voye m lekòl, m pa t ap ka aprann, m pa t ap ka devni yon sitwayen demen. Waw! Si paran l pa t voye l lekòl, li pa t ap ka devni yon sitwayen de demen. Se pou m di nou, e timoun ke n ap rele timoun 2000 yo, yo gen anpil bagay ke yo menm y ap aprann nou. Pa bliye lè yo nan klas la, yo se elèv, men pandan yo nan WhatsApp elèv, yo se pwofesè. M gen yon pakèt pwofesè avè m la. E maten an la, m ap mande nou, èske nou gen yon bagay nou sonje nan klas la, ke yon pwofesè te di, ki retni atansyon nou, ke n kenbe, ke n sonje, nan kèlkeswa matyè, swa espanyòl, anglè, fizik, matematik, yon bagay kèlkonk? Ou sonje yon bagay? Oui. L'islam, c'est une religion monothéiste recommandée par le prophète Mahomet. Et la religion islamique n'est pas hiérarchisée, seul le Coran impose un mode de vie aux musulmans. Konesans jeneral, sa se katechèz, se sa? Et histoire, géographie. Ah, men sa m di nou, mwen menm aprann m ap aprann, m pa konnen. Sa se de l'histoire et de la géographie, mesdames, messieurs, nan lekòl Sir Guillot ke n ap aprann. E mesye aprann anpil bagay la, lè m al gade videyo a, m a reaprann sa w te di a. Ok, pwofesè. Mèsi. Èske gen yon elèv ki sonje yon bagay la? Gen anpil moun ki panse se yon sèl fwa e lendepandans lan te pwoklame, poutan se de fwa. E 29 novanm 1803 a Fò Libète, ofisyèlman premye janvye 1804 o Gonaïves, Cité de l'Indépendance. Waw! Mesdames, messieurs, j'arrive pas à retenir ma voix pour que mwen eksprime m, paske jodi a m ap aprann anpil bagay avèk elèv frè yo la. E waw, waw, waw! E genlè gen pwofesè ki vle ajoute kèk bagay. Ou sonje yon bagay? Wi, m sonje yon bagay sou lislam ankò, yo di lislam a été recommandé par Mahomet au septième siècle. Mezanmi! Donk, medam, mesye, e gen pwofesè ki sonje kèk bagay toujou? Ou sonje? Oui. Le livre de l'islam s'appelle Coran. Mezanmi! Medam, mesye, jodi a la, si m okipe pwofesè sa yo la, n ap fè jounen an se aprann n ap aprann sèlman, paske pwofesè yo gen anpil bagay. E kòman nou, ou vle di yon bagay? Le livre de christianisme s'appelle Bible et ses habitants s'appellent chrétiens. Et ses fidèles s'appellent chrétiens. Et ses fidèles s'appellent chrétiens. Men presizyon. Mesdames, messieurs, beaucoup de précisions à WhatsApp élèves ce matin, donc avec les élèves de Sir Guillot, avec vous, mesdames, messieurs, sur l'antenne de la radio Wave FM. M panse n ap aprann anpil bagay la, e jodi a se anpil fyète. Waw, m santi m kontan. E James li ap souri e sou kamera a, tèlman misye kontan. Loubens ap aprann anpil bagay, donk se nou tout k ap aprann. E ou menm ki dèyè, e ki dèyè ekran w la, m espere ke w aprann anpil bagay. Donk jodi a, nou gen inifòm sou nou, n ap aprann moun anpil bagay. Anpil pwofesè ap aprann de nou, anpil elèv ap aprann de nou, anpil moun nan diferan domèn ap aprann de nou. E kòman nou santi nou, etanke moun k ap aprann moun, kòman nou santi nou jodi a, nou gen inifòm e gen anpil timoun ki pa al lekòl jodi a? E kòman nou santi nou, ki mesaj nou gen pou timoun ki pa al lekòl? Sa nou te genyen pou nou di yo se, pran pasyans, paske lavi p ap di w. Tankou si ou ka pa al lekòl jodi a epi demen ou ka devni tankou si ke pa al lekòl, tankou ou ka degaje w kanmenm nan lavi a. Tankou demen la, ou ka pa al lekòl epi ou ka chèche yon metye manyèl ou aprann, epi sa ka vin fè tankou ou yon jan popilè nan yon sans. Si ou pa al lekòl, chache yon metye manyèl, chache yon bagay manyèl pou fè, e pou ka itil vi w, paske ou gen diferant fason pozitif ke ou ka reyisi. Ou pa oblije kòm jèn gason al kenbe zam. Ou ka aprann yon metye manyèl si w pa gen chans ap frekante lekòl menm jan avèk yo pou ap kontinye menm jan avèk yo. Aprann yon bagay manyèl pou ka itil peyi a. E Ki moun k ap lanse yon mesaj avèk timoun ki pa al lekòl ankò? E tankou timoun ki pa al lekòl yo, sa fè yon gwo enfliyans nan lavi yo. Mwen menm, sa m te ka di paran timoun ki pa al lekòl yo, pou yo degaje yo tankou Mèt Jan Jak, pou yo voye yo lekòl. Degaje nou kon Mèt Jan Jak, fon jan pou n voye timoun yo lekòl, se sa elèv Sir Guillot yo ap pwone maten an la, medam, medmwazèl e mesye. Kisa sa vle di pou nou, pwofesè e elèv? Kòman relasyon yo ye? Kòman relasyon yo ta sipoze ye? Se yon respè ou gen pou pwofesè a, pwofesè a gen yon respè pou ou, sa rele respè mityèl. Wow! Respè mityèl, Jamesley. Anpil bagay la m aprann jodi a la. Donk, elèv la, premyèman, li sipoze respekte pwofesè a, e pwofesè a li menm, l ap respekte elèv la. Donk, sa ki rele respè mityèl. Waw! Mesye, m ap aprann anpil bagay de nou la. E jodi a la, e timoun, yo di timoun 2000. Depi yo di timoun 2000, ou wè se sèks, dwòg, alkòl, plezi. Men nou menm, n ap panse yon lòt jan la. Ki mesaj n ap voye bay timoun 2000 yo? Pou yo pa fè kenenpòt jan de bagay, pou yo tann tan pa yo, pou yo pa al nan fè vye bagay nan peyi a, pou yo ka vin devni yon bon bagay demen, pou y al lekòl, pou yo pran chimen lekòl, pou yo pa fè vye bagay. Waw! Pran chimen lekòl, pa komèt nenpòt vye aksyon sou rezo sosyo yo pou nou ka popilè. Tankou fè menm jan avè w la, nou sou rezo sosyo la, n ap gade nou sou rezo sosyal, n ap voye dè imaj pozitif bay moun, n ap aprann moun anpil bagay, e nou santi, èske n santi nou fyè, mesye? Wi. Santi nou fyè? Wi, anpil, anpil. Donk, e alò, nou vle tout jèn k ap gade nou la swiv nou kòm modèl ke nou ye pou yo, dèske paske rezo a, yo ka itilize l pou yo menm yo voye mesaj pozitif, se sa? Wi. Wi. Donk, kisa nou santi m pa di, nou ta anvi ajoute? Kisa, yon bagay nou ta renmen di, nou ta renmen di, nou santi m pa di la, kisa l t ap ye? Kisa pou leta fè pou timoun ki deyò lari yo, pou timoun ki pa al lekòl yo tou? Ok. Timoun k ap mache mande yo. Timoun k ap mache mande yo, timoun ki nan lari yo. Wi. E kisa ki leta ta sipoze fè? Ou vle reponn kesyon an ou menm? Wi. Leta ta dwe konstwi anpil lekòl nasyonal. E pou l konstwi anpil lopital lè yo fin lekòl nasyonal. Si manman yo te pov, pou l leve manman yo ak papa yo nan povrete, epi pou yo ta deveni yon gran, swa yon doktè oubyen nenpòt sa l ye a, pou yo ka ede paran yo, pou yo leve yo nan lapovrete. Waw! Bon! M p ap ba nou manti, e mwen aprann anpil bagay. E franchman, nou fè m vrèman sezi. Paske m te konnen m ka aprann de nou, men m pa t panse si m t ap aprann tout bagay sa yo. Kijan w rele? Lexima Clervinsky. Kòman w rele? Larose Arthur Gracia. Remiliandi. Charles Talendi. Claiseus Watson. Macherano Junior Joseph. Nou pral repete yon ti pawòl ansanm e pou paran nou. Paske paran nou pral fyè de nou, l ap fyè de lekòl ke l mete nou, e l ap fyè jodi a kòman n ap reprezante peyi nou, e kòm dè jèn, kòm dè elèv modèl nan sosyete a. N ap di konsa, mèsi paran m. Mèsi paran m. Mèsi paran m. Mèsi paran m. Mèsi lekòl mwen. Mèsi lekòl mwen. Sir Guillot. Sir Guillot. Toujou pli wo. Toujou pli wo. Mèsi pwofesè m. Mèsi pwofesè m. Mèsi direktè m. Mèsi direktè m. Timoun, n ap lonje dwèt nou sou kamera, n ap di timoun pran chimen lekòl. 3, 4. Timoun, pran chimen lekòl. Mesdames, messieurs, c'était avec vous, la radio Wave FM à WhatsApp Élève, à l'enceinte de l'école Sir Guillot. Mesdames, messieurs, James te sou kamera e Jeff Charles e nan mikwo a, Loubens k ap fè kowòdinasyon yo. Nou plante antèn edikasyon nou nan lekòl Sir Guillot e nou voye sinyal edikasyon an ba ou kote ou chita lakay ou atravè lemond. Check it out.